panse se big la ki te la, ok, bout kay la m toujou antre ladan jan mwen jwenn, bon m pa konnen si sa deranje nou, eskize mwen. Ok man, Big pa la non, Big soti. Ah ok, èske m ka rewè Big ankò, èske nan vè kilè, m pa konnen. M pa konnen, m pa konn kilè misye ap antre, misye jis soti. Ah ebyen ok. Ok. Ebyen ok, mèsi tande. Pa gen pwoblèm non. Eskize m wi. Ok, Anpil eskiz wi. Ah monchè. M pa konn si m deranje non. Ah ou mèt ale man. Ah ebyen ok patnè m. Yeah. Ebyen reste anfòm wi. Pa gen pwoblèm. Ok brother. Yeah. Ah cheri m te di w lòk pòt la, men ou fè ti gason lèd sa parèt la ankò. Men m te fèmen l, pòt la genlè gon defo men. Ebyen w pa t sou sa? Kèt men. Sa vye nèg Nono a te vin fè la menm? Misye fè m pa bay fanm nan yon dènye flanbe wi menn. Kèt menn. Mesye, jan m santi m ye la menn, fò m kreye yon fason kanmenm menn m rele fanm nan m ka rilaks avè l. Se depi lotrefwa menn m pa tande manzè. Chè fò m kreye yon fason kanmenm m rele l la wi. Alo bebe. Alo baby kòman w ye la? Mwen byen wi papi. Baby ou konnen m tou sèl, èske l ap posib pou nou wè jodi an? Okontrè cheri m pap fè anyen la non, ki kote w ye la? Nan baz mwen m ye kote mwen menm avè w te rankontre dènyèman, se la m poste. Yeah, m ap tann ou si l posib. Ok cheri m ap vini. Eben ok cheri m ap tann ou. Waw baby m kontan wè w anpil jodi a. Ou wè sa m di w lan, m ta renmen ke ou vin nan baz la ankò wè pou m ka fè w fè rankont avèk zanmi m yo. Enben ok cheri, m dakò pa gen pwoblèm. Cheri m santi m timid la, ann al lakay ou. Dakò bebe? Enben ann ale non. Yo, sa k pase menn? M wè fanm nan byen move, li soti menn, manzè sitèlman fache, li sitèlman enève menn. Yo menn, ou pa konnen Nono vin ouvri pòt la sou nou la menn. Kòman sa? Monchè, m sonje m te tande vwa misye, e pa tande. Men m te di misye sa sizè wi tcheke m apa. Misye vin ouvri pòt la sou nou, fanm nan fache, fanm nan soti menn. Men m konn ou bay fanm nan dènye kase. M pa gentan fè anyen, apèn m wè vwa fanm nan menn. Nono ouvri pòt la menn, fanm nan fè kòlè l ale. Yo pou jan menn wap ban nou koute jan fanm sa ap di love ou menn ou pa gentan bay fanm nan dènye kase. M pa gentan fè anyen menn Nono ouvri pòt la menn fanm nan annik ale menn. Monchè antouka patnèm ou fè ou pa fè tou menn ou konnen se ti sè legliz la menn m vote papa. Enben ok menn, m konnen ou toujou la pou banm bon konsèy. Monchè respè pou ou patnèm. Enben ok menn, mèsi paske ou te banm chanm nan menn. Respè pou ou patnèm, ou pa gen pwoblèm patnèm men ann soti nou menn. Yeah. Ak gen la, ak gen la, ak gen. Me Loudi. Ki Loudi, ki Loudi? Loudi. Oh, ki sè legliz la menm? Ti sè legliz la. Ankò, e pa fanm kouzen m nan? Wi, fanm fanm. Oh, e se jan m wè l bèl. Li bèl konsa menm. Wi monchè. Li menm li ye men se li menm. Jan w di m nan la. Li menm. An se fanm sa nou konn ap kritike a? M pa kwè e li non menm. Li menm monchè. Li menm monchè paske li pa gen tèt mare a menm. Ah, fanm nan menm li ye, fanm nan menm li ye papa. Eben kite l rive, kite l rive, kite l rive. Li menm li ye papa, li menm. Salut Loudi. Oh, bonswa, nou rekonèt mwen? Wi, e pa mennaj Pako? Wi, ou rekonèt Pako, se mennaj mwen li ye wi. Wi, nou rekonèt Pako. Pako se kouzen n. Jan nou konn ap pale de ou. Pako fè yon bèl chwa menm, bèl timoun tankou w. Bèl timoun, jis devan Letènèl. Oh Bondye! Waw, se vre mèsi. Antoulèka, m byen kontan rekonèt nou. M ap konseye nou si nou potko al legliz pou nou fè sa. M ale. Ebyen ok. Mèsi pou konsèy ou. Dakò. Oh, sa k pase Pako li poko janm rele m? M twouve sa bizarre. Alo chéri. Bonsoir mon amour, kòman w ye? Ah mwen pa twò byen non chéri. Oh, sa k pase cheri? Ou konnen m te di frè m nan ke m renmen ansanm avè l. Li tèlman fache, sa ki fè li plis fache toujou, e koz ou pa konvèti. Okontrè, se poutèt sa m rele w pou m ka anonse w ke m pral konvèti. M pa vle w panse se poutèt sa m pral konvèti a non. Oh, waw, m byen kontan ke w pran desizyon sa wi, cheri. Ou fè kè m kontan anpil. Epi depi w fin konvèti a tou, m panse n ap ka wè pi plis wi, tankou nan legliz lan, nan aktivite lajenès yo tou. M panse ke Dada avèk Frero p ap ban m pwoblèm. Kisa? Ki moun ou pral wè pi fasil la? Koko, ak kiyès ou t ap pale la? M pa konnen non. Ou pa konnen? Koupe telefòn nan. Fè vit. Gade yon koze. Alo? Alo? Piga se vèmin yo bay pou Dada pi la ki fè l koupe telefòn nan non men. Sa gen la papa, sa gen la? Bouzen. Kòman nèg ye la menn? Bouzen menn, bon. Kòman w ap bouje menn? Piti piti. Ah, monchè, m pa wè nou la patnè m. Yeah menn, kote nèg yo menn? Nèg yo te di yo t ap mennen tout madanm yo nan baz, kot nèg yo? Jan w konnen piske se jodi a randevou a te ye pou yo te mennen fanm yo vrèman. Nèg ap pran ti tan ap aranje yo menn. Monchè, m pa mennen madanm mwen nan baz non papa. Sa k pase? Ou konnen m gen anpil ti piti, men fanm m ta dwe mennen an menn yon ti jan okipe, m oblije vini sèl wi papa. Sa m pa ka di yo non papa. Yo, kisa w te panse de match la menn jodi a? Match la pa t vin nan espri m, sa pou w di m t ap panse menn. Li, e nèg yo ak madanm yo. Poukò sa e pa sè m nan sa? Milyonè yo, gen la. Big man, jodi a pa. Sa gen la patou. E kanpo. Ban m tou di w sa, li apèn sot di m la li pral konvèti. E konvèti, ou pran se vre. Bon Loudi, ouvri je w non pitit. Je w se nan fès ou li ye? Tèt mwen byen plase sou zepòl mwen wi Dada. Ou pa bezwen enkyete w pou mwen. Dayè, se pa mwen menm ki fòse l konvèti, se ak tout desizyon l li deside remèt Jezi lavi l. Se vre, wa kaka poul di se ze tande. Anpil nan yo pran pòz antre legliz, yo ka sedwi fanm anndan legliz. Mwen se zafè sa ou pap ka jwenn nan men mwen pitit. Prefere m ale tande pitit, avèk vye koze mwen di pawòl a konvèti a. Poukò, kisa m wè la? BNK. BNK, sa w vin fè la? An, sa vle di Tchouko te di li t ap mennen fanm nan baz, se ou menm li t ap mennen nan baz? Sa w wè a wi papa. E mwen k pa jènjan sa yo p ap ka rive. Men e pa zanmi w ye menm. E pa zanmi w ye menm. Sa e sè m BNK ye papa. Ou te di m BNK se sè w? M gen dwa pa t prezante w li menm. Men sa e sè m wi papa. Afran, m sonje m te di w m te gen pou m te prezante w mennaj mwen. Wi, se vre ou te di m ou gen mennaj. Men m pa t panse si te nan baz ou t ap prezante m li menm. Cheri, madan eleve la. Ah, one by one, one by one. Ou pa gen dwa vin pale anglè. One by one. Mwen m pap dan anyen. Ban m di w, ou pa gen dwa vin pale anglè sou mwen. Se zanmi m ou ye, ou wè sa m di w lan menm. M pa t janm panse si te sè m nan non men nou t ap mennen la. Ah, si m renmen w fanm nan. Se paske m konnen se yon vakabon ye menm. Yeah, m vakabon wi. Ak anda k ap korije chòche, m toujou di w sa. Ak kisa? Ak kisa? Avèk kisa? Imajine w, lè w pran sè m nan, imajine w pral fè l pase nan tenten? Se sa? M ap aksepte bagay sa? Pandan se tan ou menm, 9 fanm ou gen? 9, 9, 9, 9 fanm ou gen. Sa pa gade w, papa. Sa pa gade w. Moun ki moun antann yo, antann yo. Sa m pa gen pwoblèm, men si nèg la avèk sè m, men m pa t panse, men se nan baz, wè sa m di w lan, m vin aprann ke misye renmen avèk sè m. Yo, ou ka toujou vin ak pa w. De tout fason, kè m kòmanse pa sote, ou pako pral konvèti, men m pral asire konnya. Ah men se pa nou fè twòp diskisyon la wi. Yeah, paske si te ou menm, se konsa w t ap fè l tou? Si w te sè m, se konsa w t ap fè l? Yo pale avè slow mwen wawa. Yo, m pa di mennaj ou anyen, men se sè m BNK ye, m ka pale avè l menm. Ou wè sa m di w la menm, m pa di l pa renmen, men m ka pale a BNK menm. Ebyen BNK. Ebyen ok, antouka mesye ann chita non mesye. An bra leta l ye la wi dò. An bra leta l ye? Sa w tande a. Ok, an bra leta l ye. Relax ou non piti, relax ou non. Yeah, m ap relax mwen. Relax ou menm. Yeah. Non, ou pa ka mennen moun nan baz. Oh sis. M pa sista w. Oh poukisa w fè m kalite wont sa? Ou pa fè nouvèl, fò ou pa avè m ankò, ak yon ti sè legliz li ye. epi w fè kòmsi w pa konnen, ou konn bagay yo trè byen. M pa konn bagay sa non sis. Ou pa konn sa pako fè m? Li ban m bèl randevou. M al lakay yon kouzin ay kote m pa konn yon sèten de yon ti gason tou lèd, je vè won, tou lèd wi. Li ouvri pòt la sou nou. Ayayay, ou konnen, m te gitan sou sa. M vire do m ale lakay mwen. Oh, tèt chaje sis. Sa pako te fè m nan, li fè m mal anpil, ou konnen. Se sa fè m reyaji konsa. Ebyen ok, m byen kontan wè w, ou byen bèl wi. Mèsi sis, ou bèl tou wi. Ebyen ok, dakò. N ap wè yon lòt fwa. Dakò sis. M pap pouswiv nèg ki an kòlè frajil. Si te pou sa papa nou ka pa zanmi ankò patnèm. Antouka mesye twòp diskisyon. Mwen avèk Bianca nap fon ti lese. Cheri w ale? Wi cheri. Wi baby. Ebyen ok mèsi cheri. Ale dakò. Dakò baby. Gad ti ponyen mouda yo. Kounya la mesye, e pou zorat sa yo, pou azizèl sa yo konn si Loudi pa bèl la, pou devan sa yo m wè. Oh! Eleman ou sovaj anpil wi. Ou frekan anpil wi menn. Misye ap vin di leve m mete m bare mesye. Misye ap vin di zorat. Ou konprann menn. Mwen boule m boule m wè fanm ou an m pa kwè, m pa konn si se li vre. M pa kwè. Kòman? Ti zorat sa m te wè. Oh! Bouzen, po kann, po kann askò w la vin mete devan Sama? Wè monchè. Mesye, mesye, mesye diskisyon an, ann koupe diskisyon an mesye. Baz rete baz. Sa w konnen lotrefwa papa? Nou te wè Loudi wi papa. Hein? Nou te ki? Yeah. Epi vye nèg tchouko a pa di m sa non. Mwen te don sou mwen. Mwen menm m pa t ap di w sa menm. Mwen menm. Yeah, nou te wè Loudi. Poukisa l ap vin fè tout? Nou pa t ka rele m mesye. Poukisa? Ou te met men sou telefòn moun? Yo, pandan ke nèg ap kritike fanm nan, pa ti bèl ti fanm nan. Ou te mete nou veye pou ou. Ou konprann kouzen. Pa ti bèl ti fanm nwa non papa. Gade, gade, ban m di w yon bagay. Ou te peye taksi lè w t ap vini an? Mwen menm? Ni ou? Wi, m te pran taksi. Oh mesye, m regrèt kòb la fè mal. Ou pran bay nan pye misye non. Se, mesye, mesye, nou renmen. Pou 700 dola ameriken, kouzen m nan achte lwen. Mezanmi, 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 mezanmi. Woy! Kouzen m nan k Miami an. 700 dola ameriken. Pa fè manti sou nèg la. Mesye, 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 tou ka yon bèl tenis ki nan pye nèg la. Wi, bis la. Yon bèl tenis ki nan pye l. Pou kou tenis ou pase? Ah monchè, pa bay nèg la kou. Yon bèl tenis ki nan pye nèg la. Kranpon an kòmanse dekale. Kranpon an kòmanse dekale. Pye l lou, pye l lou. Woy, pye l lou. Leve pye w, leve pye w. Bon, ou wè kouzen, ou wè kouzen pa t fann djòl ou. Waw gade yon bon ti van la, si m te jwenn yon bagay la m te lage kò m la, ti van an byen fre la wi. Apa se nou, m ap rele mama pou mama al jwenn avè nou. Mama! Mama! Lètil manmi. Al jwenn avèk medam yo pou mwen nan pòtal la silvouplè. Dakò manmi. Oh kouzin, vini non. Kòman ou ye kouzin? Mwen anfòm, e ou menm? Kòman nou ye menm? Nou pa twò pi mal non, e ou menm? Mwen anfòm, mwen amize. Dakò. Mwen renmen medam yo wi. Matant, kòman w ye pitit mwen? Mwen byen. Kòman moun yo ye? Yo pa pi mal non. Nou pap chita? Nou chita wi matant. Epi ban m al pran chèz pou nou. Talè. Chita non. Ebyen mwen vin dèyè a wi. Ebyen dakò pitit fi m. Dakò. Mezanmi m kontan wè nou anpil wi. Nou byen bèl. Nou p ap bwè ti ji? Nou p ap bwè non, tati. Nou pa bezwen fatige. Enben oke, pitit mwen, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, tati. Ki bò k mennen nou la menm? Bon, se kot Pako nou te vini wi, paske nou pa janm wè l, nou te vin kote l. Pako pa la non. Enben dakò. Lè Pako vini, w a di l nou te pase wè l pase nou pa wè l. Nou p ap rete non, nou prale. Enben dakò, timoun mwen yo. Enben oke, tati. Enben oke, pòte nou byen. Dakò, tati. Salye moun yo pou mwen. Wi. Ouff! M tèlman ap panse ak bagay sa, menm piti m vin piti menm. Konprann? Yon pakèt mawo te bon pou mwen. M vin piti, pase m ap imajine Loudi vin renmen avèk ti patnè sa. Se pa renmen an vrèman pwoblèm nan, paske m ap imajine nan tan sa n ap viv la la kounye a timoun yo vrèman pa tann lè yo pou yo renmen. Ou vin oblije aksepte sa gen kèk bagay but men sa k pi touye m nan se paske Loudis avèk yon moun ki pa konvèti li chwazi renmen. M ap mande èske se Bondye ki voye moun sa pou li? Non m pa kwè. Bondye pa t ap fè sa. Alò sa ban m pwoblèm. Alò m bezwen fè yon ti pale avèk Loudi ankò. Ou kwè l la? Ban m rele Loudi. Loudi! Wi freo! M pale w. Men mwen freo. Chita non, chita. Mezanmi oh pou pale m pale l pako konvèti l pa vle kounya sexy sa ki vin mande pou li la kounya mennaj li wi. Bon menm lè wap rele wap pale de pako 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 pap chanje non pou sa fè ou pako al legliz pako pa vle. Pa di sa non pitit mwen pako se pitit mwen li ye sil deyò a nan bay jounen fanm fanm sa se pou mwen li pap bon. Ah manmi li gen dwa pa mennaj li wi men kèm pa sote pou pako paske pako vakabon twòp. Rezon k fè m rele w la but malgre m konnen m pap ka gen kè pou m di manman m relasyon sa ke w antreprann nan se yon bagay vrèman nou pat panse ke sa t ap rive ok men sa pa anpeche m mande w kòman relasyon w avèk ti jenn bray sa ap mache menm. Ah freo tout bagay ok wi. Tout bagay ok but ou konnen sa toumante m anpil paske imajine w nou se kretyen e nou kretyen nèt nou se limyè nou dwe klere moun ki deyò paske m pa t atann ke se chwa sa w ke ta pral fè menm. M ka konprann se lanmou ou renmen moun ke ou renmen but pa bliye ke misye son moun ki pa konvèti. Yon moun ki pa konvèti sa vle di anpil bagay. M pa di li pa menm moun avèk nou men sof ke gon gran diferans. M konprann tout sa w di m yo wi freo, men se li menm m renmen anpil wi. Ou renmen l anpil. Men m gen kèk kesyon pou ou wi. Èske yon moun konsa ka mennen w nan bon chemen? Men èske limyè w ase fò pou klere yon moun konsa? Pa bliye, lè yon moun pa konvèti konsa, tankou m sot di talè a, li ka fè tout bagay. Ou konprann? Li pral egzije w pou fè sa l sa l vle pou fè a, se li pou fè. Ou konprann? Lè konsa ou pral santi w anbarase, ou pral santi plas ou pa la. Chemen ke l ap swiv la, se pa li menm w ap swiv. Se lè sa w pral vin wè moun sa, li pa sanble w. Alò, Se chwa pa w. Bon. Sa gentan fèt, li fèt nèt. Enben oke, m ap kite w ale, sof ke m ap kite w al reflechi sou kesyon sa yo m sot poze w la la. W a ban m repons de yo? O, m tande pòtay la ap frape wi. Al gade si e pa Kiki, paske Kiki t ap vini jodi a, oke? Ah oke, m pral gade. Oke. Bonswa manman. Mira, ou pa ou vini bonè konsa, sak pase? Depi w wè sa manmi baz kraze. Bon a pa Melo non. Mwen wè soumoun konsa. Pa sou mwen soumoun nan. Se pa sèlman nan baz ou rete. Ou li e grenn soumoun lòl ou bwè wi. Kisa nou genyen konsa? Tout jounen diskisyon, diskisyon. Non manmi m pi gran, li soumoun twòp. Manmi m gon bagay pou m di w wi. Pale, an nou pale non. Kisa w gen pou di m? Men fòk soumoun sa ta leve la avan wi. M te bezwen tande pawòl ou. Enben depatcha w la non. Men demwazèl ou ye la. An nou pale non pitit gason. Ah manmi m gon nouvo mennaj la wi. Oh kisa? Sa m resi pa rantre lakay la. Ah manmi kite m fin pale non. Dekole sou mwen. Ou Si m konnen w pase koute zanmi, w ap drive pitit moun yo, vin prezante, se mwen k pran wont. Ah man, ou mèt fè m konfyans, sa se fanm soti m li ye, m p ap drive sa, paske l konvèti. Ah bon? Kounye a se nan tifi legliz moun yo ou tonbe, w ap resi ret atò. Si ti sè legliz sa respekte tèt li, ou ta tou kole ladan. Ah mwen menm m di w ou mèt fè m konfyans, m renmen l anpil. Ebyen oke. Bon, okontrè m ap tou konvèti. Se vre pitit mwen, m t ap byen kontan pou ou. Wi, m ap fè sa. Ebyen oke. Ebyen m deplase manmi. Ebyen oke pitit mwen. Kòman w ye menm? Ah, m byen, e ou menm? Mwen byen wi. Ann antre non. Ou mèt chita wi Kiki, m pral rele Kiko pou ou. Mèsi Loudi. Se Kiki l te ye wi, m fè l chita l ap tann ou. Oh se vre? Kot misye? Oh diaspora. Mwen sa misye mesye? Ah kote sa la non, pa gen anyen non frè m. Gade, gade bab mesye, misye byen poze. Monchè m kontan wè w menn. Ah gade koze mesye. Loudi, al rele Dada vin gade sa de Kiki tande. Ooh mesye, nèg yo fre mesye, gade koze. Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Oh, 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 oh. Ah, monchè m pral kase la, mwen vant sa kòmanse twò gwo la. Kòman bagay yo ye menn? Kòman bagay yo ye menn? Ankò. Gen òfelina isi a pou nèg sa pot tout rad sa yo epi valiz sa lou pou y ale wi menn. Depi sou lè grimas la genlè li manje anpil wi. Woy. Freo, m pa konprann sa k pase la. Kòman sa k pase la? Awa se sou kabann nan ou bay Kiki kouche. Oh, on moun fenk vini konsa, ou ta vin bay kouche atè? Non, m panse se atè a ou t ap bay soufle pou li te kouche wi. Kòman? Atè a ou vle m pi soufle atè a pi kouche? Wi. Oh!